Mwen salye chak moun k ap pran yon ti tan pou gade videyo sa. Non mwen se Claudel Mignan. E jodi a, nan videyo sa, nou pral pale w sou 7 konsèy ki kapab ede w pou w kapab gen yon vi meyè. Dimwens pou w kapab viv ere nan lavi. Paske nou konnen nan lavi, viv meyè, se yon bagay ke tout moun ta renmen. Pa gen yon moun ke w ta kesyone l pou l pa ta di w ke l pa ta renmen viv ere nan lavi. E tout moun ki ap viv jounen jodi a, yo ap viv avèk yon objektif anpil de fwa, se pou yo kapab gen yon vi meyè de jou an jou. E anpil de fwa nou konn wè gen anpil moun ki al fè mal pou yo kapab chache yon vi meyè. Gen lòt tou ki chwazi se travay pou yo travay, gen lòt tou yo chwazi pou yo fè yon lòt moun mal, ou dimwens pou yo vòlè, ou dimwens pou yo fè nenpòt bagay, sèlman pou yo kapab viv meyè. Ebyen, mwen espere ke videyo sa a, li pral ede w pou w kapab konnen ki sa pou w fè pou w kapab gen yon vi meyè de jou an jou. Premye konsèy la, se sispann plenyen. Byen petèt ou kapab sezi. Yon moun ki leve chak jou l ap plenyen, swa, m pa konn si w konn rankontre avèk tip de moun sa yo deja. Chak jou li leve, li ap plenyen, lavi pa bon, poukisa l te fèt, poukisa l te egziste. Tout sa ke li ap fè, li ap plenyen. Pa gen anyen ki parèt devan l pou l pa plenyen. Tout bagay parèt konplike pou li. M pa konn si w gentan rankontre avèk kèk moun konsa nan lavi. Ebyen, lè yon moun renmen plenyen nan lavi, se difisil pou w kapab viv ere, pou w kapab gen yon vi meyè. Paske, anpil de fwa, moun ki renmen plenyen, yo pa janm kapab rive fè yon bon bagay nan lavi yo. Yo toujou rete menm kote a, ou dimwens, nan lavi, se bak yo ap fè, jan moun yo konn di l la. Paske, lè w renmen plenyen, ou pa gen okenn efò ke w pral fè pou w kapab avanse. E sa kapab anpeche w gen yon vi meyè, ou dimwens pou w kapab viv ere. Dezyèm konsèy la, byen petèt ou kapab pran sa a la lejè, men dezyèm konsèy la li vrèman itil, se lè w leve, lè w leve nan maten, toujou leve avèk yon souri sou vizaj ou. Sa m di w la li vrèman enpòtan, paske lè w leve avèk yon souri nan vizaj ou, ebyen ou pral pataje souri sa avèk lòt moun ki nan antouraj ou, sa kapab ede yo, yo menm tou yo pase yon bòn jounen. Byen petèt ou kapab rankontre avèk yon moun, moun nan li te kapab byen tris, ou dimwens li te kapab gen strès k ap anvayi lavi li, ebyen souri sa ke w pataje ansanm avèk li a, ede l pase yon bòn jounen, e sa kapab ede moun nan li viv an sante. Paske nou konnen san lasante ou pa kapab gen yon vi meyè. Twazyèm konsèy la, se a chak fwa ou travay, toujou sere yon ti lajan, ou dimwens toujou fè yon ti ekonomi. Piga depanse tout kòb ke ou genyen. Poukisa? Paske lè ou depanse tout kòb ke ou genyen, ebyen sa kapab ba ou, fè w gen dout sou jou k ap vini yo. Ou dimwens nenpòt ti bagay fè w efreye, fè w pè, paske ou konnen ke ou pa prepare, ou dimwens ou pa konn ki kote ke ou pral jwenn kòb pou kapab, swa si w malad pou al lopital, ou dimwens si timoun yo grangou pou ba yo manje, ou dimwens si w bezwen fè yon bagay ki vrèman nesesè, ebyen sa ap mete w nan tèt chaje e li ap anpeche w pou kapab viv meyè. E katriyèm konsèy la, a chak fwa w leve le maten, toujou bat pou kapab fè yon travay, ou dimwens reyalize yon bagay pandan jounen an kòmanse a. Men, konsèy ki ap plis itil ou, se lè w leve le maten, toujou bat pou ranje chanm ou an, kote w dòmi an. Toujou ranje kabann ou an. Kite chanm ou an byen òganize, paske w konnen nan mond ke nou ap viv jodi a, yon moun ki pa òganize, se difisil, li vrèman difisil pou w kapab viv byen nenpòt kote ke w rive. Pa gen yon antrepriz kounye a ki ap chwazi yon moun oubyen ki ap mete yon moun travay san moun nan li pa gen yon règ, li pa gen yon prensip dòganizasyon lakay li. Sa m di w la, li vrèman enpòtan. Panse sou sa, e konsa w ap wè kòman w ap gen yon vi meyè. E senkyèm konsèy la, se viv lavi ke w ap viv la kounye a. Kisa m vle di pa la? Se ke. Jounen ke w wè a, se li menm ou sipoze viv. M pa di w tout sa w genyen pou w depanse l, pou w pa panse pou demen. Non. Men, viv lavi ke w ap viv jodi a, se ke retire tout dout ki gen nan tèt ou. Pa panse ke demen, pou w ret la, e kòmsi w ap viv jodi a, epi ou gentan ap panse demen, o, kisa m pral fè demen, kisa m pral manje demen, oudimwens, kòman demen ap ye, kòman avni m ap ye. Non. Se viv vi ke w ap viv jodi a. Si w pa viv vi ke w ap viv jodi a, ebyen, ou p ap janm kapab jwenn li ankò. Paske nou konnen yon pawòl granmoun lontan te toujou konn di, tan ke ou pèdi, ou p ap janm kapab rekipere l ankò. Se vrèman enpòtan pou w kapab viv moman prezan ke w ap viv kounye a. E sizyèm konsèy pou w kapab gen yon vi meyè, se toujou bat pou priye an fanmi avan w dòmi. Poukisa? Paske nou konnen lè ou priye an fanmi, sa li gen anpil enpòtans, e kote chak moun ap fè yon priyè, e li ap ede w pou pa strese nan lavi. Paske lè w priye avan w dòmi, e sa li ap ede w dòmi byen, e ou konnen lè w dòmi byen kòman sa ede sante w, e sa ede w tou pou kapab gen yon konfyans nan jou k ap vini yo. E setyèm konsèy la, ki se dènye konsèy la pou w kapab viv meyè, se toujou pratike respè. Oudimwens, m te kapab di li yon lòt fason, se toujou respekte moun ki bò kote w. Li te mèt timoun, li te mèt granmoun, toujou respekte moun ki bò kote w. Men, pou w kapab respekte moun ki bò kote w, fò w ka respekte tèt ou tou. Si w pa respekte tèt ou, ou pa janm kapab respekte moun. Sa se sèten. Sa li vrèman enpòtan paske nou konnen lè ou respekte moun k ap viv nan antouraj ou, lè ou respekte milye kote w ap viv la, lè ou respekte tout sa ki antoure w, sa li ap ede w viv byen, li pa pral mete w nan kont avèk okenn moun, li pa pral mete w nan kont avèk lalwa, e w ap viv yon vi ki vrèman ere. Mwen espere ke nou va mete 7 konsèy sa yo an aplikasyon, 7 konsèy ki kapab ede nou viv yon vi meyè chak jou, e pratike li, e konsa nou ap wè ki rezilta ki ap tonbe. Tchaw!